Sali tout moun! Jodi a m vin yon nouvo video pou nou, m vin moutre nou ki kote pou n al telechaje mizik sou YouTube pou n met nan video nou. Paske gen anpil moun yo pran mizik moun nan yo met nan video yo, mèt mizik la bay pwoblèm pou sa. Ok! M pral moutre nou ki kote pou n al telechaje mizik paske YouTube bay aksè pou telechaje mizik pou met nan video. Premye bagay m ap mande nou, si w poko abòne, abòne, aktive ti klòch la pou chak video m lage pou ka tou jwenn li, like video sa pou mwen, pataje avèk yon zanmi w ki ka tou konnen l tou. Ok, premye bagay n ap fè, nou pral pati nan video a kounya. Premye bagay w ap fè, w ap peze sou Chrome. Ok, lè w rive la w ap make youtube.com byen rapid, l ap mache. Si pa la potko sou vèsyon òdinatè, w peze 3 ti boul sa yo, w ap peze anndan ti kare a, epi tou sou vèsyon an l ap ba w l konsa. Epi w ap rive la, ou ba yon ti zoom. Ok, ou glise l desann. Ou ap wè foto pwofil YouTube ou, w ap peze sou li. Epi y ap ba w lis votre channel, w ap peze YouTube Studio. La. Ok? L ap mache, pa ezite like video sa, abòne si w poko fè sa, aktive ti klòch la pou chak video m lage pou tou jwenn li. Ok, y ap vin avè w la, kounya w ap peze nan dènye bagay la, nan kwen. Bon, m ba yon ti zoom. Men li la. Èske nou wè ki kote? La mezanmi. La n ap peze. Nan dènye bagay la. L ap mache. Ok, men lis mizik yo mezanmi. Ban m jwe yon pe pou m tande. Pou pran yo. Ou ka met sa. Ou ka met sa tou. Tout sa ou wè la nèt ou ka mete tou. Ou ka mete sa ou wè la. Ok? Ou ka mete sa ou wè la. Ok, se la timoun nan pou nou vin telechaje mizik sou YouTube pou nou met nan videyo nou. YouTube p ap bay pwoblèm paske se li k bay yo. Se li k bay mizik sa yo pou mete nan videyo. Ok. Kijan ou pral fè pou telechaje mizik sa? W ap peze nan ti flèch sa. Tout, wè, tout gen flèch yo, w ap, sa w vle pran, w annik peze nan sou ti flèch la konsa. Wè li? W ap peze nan telechaje. Ok, wè, li gentan fin telechaje. Byen rapid. Ok, timoun. Wè li, men li telechaje. Epi ou pa gen anyen ankò non, sa w ap pran toujou, w ap just tande yo, sa w renmen, epi w ap telechaje, w ap peze nan ti flèch la. Ok timoun. Mèsi a ou menm ki te pran tan pou te gad videyo sa. Si w poko abòne, abòne avè m, m ap bay anpil enfòmasyon pou tou konnen yo. Aktive ti klòch la pou chak videyo m lage pou tou jwenn li. Like videyo sa pou mwen, pataje avèk yon zanmi w pou l konnen l tou. Ok? Mèsi, n ap tande m nan yon lòt videyo. Baww!